M gon ti mennaj mwen k di m ann al nan otèl, m deside al nan otèl ansanm avè l konsa. Mwen m panse m pral byen kraze, m gentan pase pwa Leo Messi m gentan ap kwit. Manzè vini, li di m konsa l pral benyen, tann li l pral benyen l ap vini. Enben pandan fanm nan antre konsa nan douch lan l al benyen frè m, m wè l kite ti valiz li la, mwen m k al nan ti valiz lan m al fè yon koudèy pou m wè sa k ladan l. Lè m rive m wè pat kòlgat. M wè frit jel. M wè l gen Nestlé. E m wè l gen yon ti glas nan. Depi lè m wè sa frè m gentan di a e bagay sakrifis. E sakrifis li pral fè ansanm avè m. E fini l pral fini ansanm avè m. Enben depi lè sa frè m, mwen m lase bòt mwen. E nan lari m ye la, m wè l rete la, l ap pede kraze telefòn mwen. L ap rele m. Mwen menm m p ap tounen. M p ap tounen. Bon, ou mèt chwazi yon lòt moun. Ou mèt rele yon lòt moun vin jwenn ou kote w ye an. Men sakrifis sa a jodi an la, e pa mwen menm w ap sakrifye an vre. Ou wè mwen t pase Leo Messi. M pase pwa m kouri. M pa bezwen di w. Depi w wè bagay sa yo zanmi e sakrifis li ye, pa rete la yo pral sakrifye w. Mwen m lase bòt mwen papa chache yon lòt moun. Malfektè.